Tenten sa m sot fè la, entre 2017, je dirais entre 2015, lè Daniel sot di l, se te arrêt de mort mwen te siyen lè m te pale de kouran nan kanpay mwen. Dayè, kouran fè m fè kanpay ki pi long nan peyi, nan istwa peyi Dayiti. Se kouran wi ki mete m 22 mwa nan lari a. M te prezidan depi oktòb 2015. Men m pa t ka monte prezidan paske gen de konbin m pa t aksepte. Jodi a pèp la fò w konnen yo. E gen konbin m p ap janm aksepte. E gen konbin mwen di moun ankò pa janm reflechi yo pandan m prezidan. Chak tan yon moun monte prezidan l ka fè yon bagay pou peyi a, nou dyabolize l, n asasine l, nou fiziye l, nou egzile l. Sa fò l sispann. E se sa k fè m te di premye me a, m te di l, m tande tout moun pran l, m ap redi l ankò. Pitit la, l ap fèt! E si se sezaryèn nan k pou fèt, kouto a mennen. M ap koupe vant la, m ap sove ni pitit la, m ap sove ni manman an. Se li m te di. E se sa m ap fè. M pa konn fè krim. M konn sove moun. E se li m te di, se li m ap fè. E se li k ap fèt nan zafè kouran la a. N ap sove ni pitit la ni manman an. Sa vle di, bistouri a toujou la pou opere manman an. Pase se yon operasyon k pou fèt nan sa nou ye a la a. Jan nou ye a, pitit la p ap ka fèt nan kouch nòmal ankò. Se sezaryèn nan k pou fèt. E l ap fèt. Chak moun pran chaj ou. Yon moun ki pa vle l fèt tou, m repete l ankò, kanpe sou kote. Lajistis ap la pou ou. Paske peyi sa a nou twonpe l twòp. Se nou k gen lajan, se nou k ka pran moun pou ekri tout kalite bagay sou moun. Asasinen karaktè moun, detwi moun ak kout plim nan rezo sosyo, sa fini. Jodi a m di, kanpay elektoral mwen te fè a kote m te di, Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Se moman sa k tounen. M tounen nan moman pou m pale ak pèp la, pou m pale ak nou tou. Pou m di nou sispann. Sa n ap fè a, nou kòmanse fè l twò lontan. N ap fè l depi 17 oktòb 1806, nou tiye Desalin. Depi lè sa a, nou pa janm sispann fè l. Jodi a, nou menm, pitit chòy ak kal lekòl, nou di sètase. E nou di tout moun kanpe, frennen. Se antant nou bezwen. Antant ant moun wouj ak moun nwa. Antant ant moun rich ak moun pòv. Antant ant moun lavil ak moun andeyò. Se sa n mande. Antant ant dyaspora ak moun k ap viv ann Ayiti. Se sa nou mande. E se li n ap fè. Si w pa vle fè l, n ap mete w sou kote. Paske fòk li fèt. Peyi a pa kapab ankò. Sètistwa divize pou reye a, moman sa a fini. Leta, se li ki gen tout mwayen yo. E poutan, pou tande chak eleksyon, tèl kandida gen tèl gwoup. Se pou sa m mande, pwochèn eleksyon k pral fèt yo, konsèy elektoral ki prèske fini an, pou m pa di li fini menm, Nan lwa elektoral la, fòk gen kòb ki mete PM nan bidjè a pou finanse pati politik yo ki pral nan eleksyon yo. Se twòp atò. Menm leta sa a, nou ki nou fè tounen leta peze souse a, ke nou menm n ap peze, n ap souse. Ke nou pran lajan pou nou finanse moun. Pou pran pouvwa lè w fini pou nou dirije pa dèyè. Jodi a si mwen nou te finanse m m tou di nou sa. Koupe men nou te ban m kòb la. Pa gen yon kontra k ap siyen pandan m la a pou gen tèm konfidansyèl ladan l. Fò l sou sit EDH. Fò l sou sit ANAC. Fò l sou sit Travo Piblik pou tout moun konnen ki pri kontra a, konbyen tan l ap dire. Pa gen benyen kache lonbrit ankò. Pa gen konfidansyalite nan afè kontra. Se sa pèp la kou an afè. Pèp la pa ka w ap fè yon kontra avèk li pou w di o se pou yo kache pri sa. Pa gen bagay konsa. M tande nan ansyen kontra yo tou DG, bagay sa tou. Kòm pa gen ansyen kontra ankò DG? A non pa gen ankò bon. Ok kòm pa gen ankò pa gen pwoblèm. Sa vle di m tande kloz konfidansyalite sa fini nan peyi a. Pa gen, se sèl kote ki gen kloz konfidansyalite nan kontra, se lè se de kontra de sekirite piblik. Sa vle di si se lapolis, si se lame, si se de bagay estratejik k ap fèt, lè sa a, Ou konnen, pou pwoteje sekirite pèp la, se nòmal, fòk genyen des clauses de confidentialité. Apre sa, afè kontra dacha enèji, kontra pou fè wout, kontra se, non! Fò pèp la konn tout. Tout! Fò l fò yo piblik. Paske politik ki pou fèt nan peyi a jodi a e politik pèp la. Se politik moun ki pi fèb yo, se politik sa k pou fèt. Sa vle di, ou k rich, se pou w vin pi rich. Sa vle di, fòk kondisyon reyini pou fè lajan. Jodi a, pa gen benyen kache lonbrit ankò. Kote bagay la rive la? Se di l jan l ye a. Se Ginen k rive bagay sa, di l jan l ye. Bon. Mwen fè ma konpare de prezidan Sena a avèk prezidan Chanm Depite a. Sa vle di le président de l'Assemblée nationale et le vice-président de l'Assemblée nationale. De temwen. M pati m al Taywann avèk yo. Pou yo t asiste a tout sa m t ap fè a. Enben, bagay la se te byen konte, mal kalkile. M fin siyen, lè m tounen ak pwojè, mwen menm m konnen se pwojè a pral pase chip konsa. M pran pwojè m pote nan voye nan palman. Chak jou yo di m y ap fè, kòman? On asanble kòman? Non, konferans dè prezidan an, yo fè l, li te fèt, fèt plizyè fwa. Gon lòt bagay. Non, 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 non. Non, non, gon asanble pou yo fè chak, men ou ka fè l, prezidan an ka mande l, epi l mete l, oke, nan asanble nasyonal. Bon, tande. Y ap fè yon asanble nasyonal espesyal ki pou pèmèt. Sa vle di Asanble Nasyonal a lekstraòdinè, men se mwen k pou mande l. Paske, premye frap mwen pran an, delè m depoze bagay la gon 6 mwa k pase, epi lachanm fèmen, lachanm an vakans. Yo di m pou m pran on bagay rapid.